privé, nou p ap fè bak, avanse, n ap avanse, au nom du sang versé de Jésus. Avanse! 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 Yes. Richard Desmond soit avec nous encore une fois dans 101. Français, mélodie joyeuse à la gloire de Dieu. Bondye beni w kote w ye a. M pa ka fòse w di yon pawòl konsa, e ou konnen wi. Ann rekòmanse. Èske tout bagay regle vre? Èske l regle vre? Non, m pa la non. Èske se vre? Oh, ah. Amen. Oh, oui, les vieux comptés, réglés à l'instant. Je ne suis plus seul. Aïe, déjà vu. Et mon compte avec moi. Tande sa. Au jour du juge, aïe, devant le trône, quand tous les morts viendront, les livres s'ouvriront, et on cherche, Ah, m pa ka di sa pou ou. Ni sera pas caché sila inscrit au livre de vie à l'instant. Ah, oh, papa Bondye, wi, le vieux homme te fit régler à l'instant. Je ne suis. Amen, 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 amen. Mèsi Jezi. Gade yon tèl privilèj, gade yon gras non. Amen, wi, amen. Au jour du jugement, devant le trône, ah, quand tous les morts viendront, les livres s'ouvriront, et on cherchera, mon nom n'y sera. Amen, wi. Caché sur la Fòk tout bagay te regle, wi. Oh, à l'instant. Papa Bondye, on te à l'instant. Je ne suis plus heureux. Elle était déjà venue. Et mon compte avec mon juge est tout. Je ne suis plus seul. Ah, ma dette est déjà. Et mon compte. M pa ka di sa pou ou. Èske se yon reyalite nan vi w? Oh, je ne suis plus seul. Amen, ma dette. M pa ka repete l pou lavi pa w. Se ou konn vi w ak Jezikri. Amen, wi. Oh, je ne suis plus seul. Amen. Mèsi Jezi. Mèsi pou Kalvè. Mèsi, mèsi. Oh, je ne suis plus seul. Ah, ma dette déjà. De mon compte, avec mon 39. Oh, je ne suis. Avec mon juge tout. L'amour, c'est pas la guerre. La brûlée, 39 Créole Mélodie Joyeuse. Mwen, prezan jou ka rele mwen, oh, oh, alèz isi-ba. Jezi, ou konnen. Se ou sèl zanmi, ah, si ou pa pran m nan syèl, o Senyè, sa m a fè? Tande zanj ou ka rele mwen, e mwen pa kab santi, oh, alèz isi. Mwen konnen mwen pa diy, mwen se yon vi. Ay, men mwen gen tout espwa ke Jezi se sovè m. Se Jezi ki te mouri sou le bwa. E li te sove nanm mwen pou letènèl. Oh, Jezi, ou kon. Konbyen moun ki konn sa? Konbyen moun ki konn sa? Ay, si ou pa pran m, ay, o Senyè, sa m a fè? Mwen tande zanj yo ka. Swa, amèn, se yon vwayaj ou pa ka rate, ou pa ka rate vòl sa. Si w rate l, ou nan pwoblèm. Amèn. Oh, mwen gen kèk byenneme. Yo nan bwa de Jezi, e ap tann mwen la. E mwen eli, e kou yon bon. Ay, ou mwen p ap fini. Ah, Jezi, ou konnen, se ou sèl Si ou pa pran m, amèn. Tè pwoblèm sa, m pa dakò ret ladan. Latè gen twòp pwoblèm. Amèn. Latè gen twòp pwoblèm. M pa dakò ret la. Sipliye nan pye Jezi non, pou l resevwa w lakay li. Amèn. Oh, mwen gen kèk byenneme, aje, ah, yo non bwa de Jezi, ah, e apre tan. Èske w vle ale tout bon? Èske w vle ale tout bon? Amèn, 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 amèn. Ah, mèsi Jezi. Oh, Jezi. Alelouya. Mèsi Jezi pou tèl preparasyon. Nan syèl la, o Senyè, sa m ap fè. Mwen tande zanj yo k ap. Mwen gen kèk byenneme, yo nan bwa de Jezi, e apre tann mwen la, mwen gen pou mwen eli, e kou yon bon Jezi, lè ou lè m ap vini, ah, Jezi, ou, ah, si ou pa pran m nan syèl la, o Senyè, sa m ap fè? Mwen tande zanj yo k ap. Èske w ka rate yon apèl konsa? Ah, mwen pa. M ta renmen di sa ankò. Oh, mwen gen kèk byenneme ki vwa. Bondye beni w, manmi Amèl. Bondye beni w, lafanmi Lafleur. Ann fè wout pou Siyon. Se yon batay, se yon konba li ye. Nou pa ka fè bak nan batay la. Amèn. Nou gentan angaje, nou pa fè bak ankò. Nou p ap tounen ankò. Avanse pou n avanse. Oh, mwen gen kèk byenneme ki vwayaje deja. Yo nan bwa de. Amèn. Amèn, papi. Amèn, pastè Arioska gentan anlè deja. Ah, l ap tann nou, l ap tann nou. Fò nou fè efò pou nou antre nan vwa. Amèn, wi. Lè m ap vini, ah, Jezi, ou, se ou sèl zanmi mwen. Si ou pa pran, o Senyè, sa m ap fè? Mwen tande zanj yo k ap rele mwen. Mwen tande zanj yo k ap rele mwen. E mwen pa kab soti. Oh, mwen tande zanj yo k ap rele mwen. E mwen pa kab soti. Nou pral lapriyè. Oblije batay. Amèn. Alelouya. Lè w sonje gen kèk moun ki t ap mennen lit sa avè w, ki rantre nan wayòm nan, ou menm ou oblije fè efò. Oblije batay. Lè nou sonje papa nou, pastè Arioska, ki t ap batay, ki rantre. O, nou anvi antre. Ou oblije fè efò, wi. Ou oblije batay. Ou oblije trete chè w di pou antre nan wayòm nan. Se yon batay li ye, se yon konba li ye. Nou pral lapriyè avèk sè Lenette Salien, ki pral lapriyè, ki pral di Jezi-Kri, silvouplè, ede nou. Nou vle batay. Kanta sove, fòk nou sove. Kanta rantre, fòk nou antre. M ak on ponyèt, men m ap antre. M ak on pye, m ap antre. Gade nou, tèt mwen koupe, m ap antre. M p ap fè bak, m p ap fè bak. Avanse pou nou avanse. O non de Jezi. Leve vwa w, lapriyè konsa. O non de Jezi. Au nom de Jésus, si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Dieu fort et grand, Dieu d'amour, Dieu puissant, Dieu réel, au nom du sang versé de Jésus-Christ. Aprèmidi an, Seyè, nou apwoche devan twòn gras ou pou nou di w mèsi pou favè, mèsi pou gras ou enfini anvè nou menm, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi pou anpil pasyans ou pran avèk nou, Jezikri, jouk yon jou, Senyè, pou nou kapab wè limyè. Jiskaprezan, Senyè, w ap pran pasyans avèk nou, Pè damou, jiskaprezan, Jezikri, se nou menm w ap tann, Senyè Dye, ki fè w poko retounen. Ebyen, aprèmidi an, Dye de glwa, nou vin di w mèsi, Pè Sen, mèsi pou levanjil di sali, Senyè Dye, ou ban nou, Pè damou. Mèsi anpil pou levanjil syèl sa, Senyè, ou fè nou kado atravè papa nou, pastè Amel Lafleur. Senyè, ou te jwenn nan tan Jezikri. Ebyen, Pè damou, aprèmidi an, nou pa gen mo, nou pa gen langaj, nou manke ekspresyon, Senyè Dye, pou nou ta remèsye w, Pè damou. Ebyen, silvouplè, Dye fidèl, nou vin remèt ou lavi nou, Pè damou. E nou vin mande w tanpri, silvouplè, Papa cheri m nan, nou vin di w, kèlkelanswa jan sa ye, Senyè Dye, kèlkelanswa, Senyè Dye, sa ta koute nou vi nou, Pè damou, nou vin di w wi, Senyè Dye, se nan syèl nou vle ale. Nou vin di w, Dye de toute grâce, se lavi etènèl, Senyè, n ap chèche. E Senyè, aprèmidi an, nou apwoche pou n vin di w, silvouplè, nou pa dakò, Senyè Dye, al nan zòn cho a. Nou pa dakò, Jezikri, pou n ta desann anba, paske l p ap bon pou nou, Senyè Dye. Aprèmidi an, Dye de toute grâce, nou vin mande w tanpri, kèlkelanswa jan sa ye, Jezikri, nou vin mande w tanpri, Pè damou, ou va fè yon aranjman pou nou, Senyè Dye. Pè sen, nou pa dakò non, Senyè Dye, pou nou fè tout tan sa, Senyè, pou n ap tande bon levanjil, epi, Senyè, pou twonpèt la ta sone, pou n pa ta reponn prezan. Epi aprèmidi an, Jezikri, nou vin di w, silvouplè, kèlkelanswa jan sa ye, avèk Senyè Dye, yon zye, nou dakò pou n rantre nan laglwa, avèk yon pye, nou dakò pou n rantre nan laglwa, Senyè Dye, men kanta sove a, Senyè Dye, nou vin deklare sou lavi nou, ankò yon fwa, nan syèl nou vle ale, levanjil di sali an, se li menm nou vle. Epi aprèmidi an, Dye pwisan, nou vin mande w tanpri, menm jan, Senyè Dye damou, gen anpil moun, Senyè, ki deja ap tann nou nan laglwa, Jezikri. Ebyen, silvouplè, Papa cheri, pliske ou fè plan sali pou papa nou, pastè Amel Lafleur, ebyen, Jezikri, nou menm nou pa gen chwa, Senyè Dye, pou n travay pou sali nou, Pè damou, menm lè, Senyè Dye, yo ta koupe tèt nou, epi kanta nan syèl la, e la nou vle ale, menm lè, Senyè Dye, gade, nou pa ta, Senyè Dye damou, janm, Senyè Dye, fè anyen serye sou latè, Jezikri, gade, ki ap koute nou, Jezikri, gade, Senyè, epi aprèmidi an, nou vin mande w, pliske, Senyè Dye damou, nou pa dakò zòn cho a, nou pa dakò lanfè, paske Jezikri, atravè Papa nou, ou fè nou konnen, Senyè Dye, diferans ki genyen ant syèl e lanfè. Ebyen, sa k fè, Senyè Dye, nou vin mande w tanpri, Senyè Dye damou, ou va ede legliz la pou n kontinye batay, pou n kontinye avanse kanta sove a, e nan syèl nou vle ale, se pou n sove avèk Senyè Dye. Gade, Pè damou, de pye nou koupe avèk Jezikri, de bra nou koupe, Senyè Dye, n ap. Aprèmidi an, legliz la vin rele nan pye w, mande w tanpri, ede nou, Senyè Dye, pou n kontinye avanse sou wout la, menm lè, Senyè, lemonn ap ranvèse, menm lè latè pa gen gou nan bouch nou ankò, Senyè Dye, men n ap mande w tanpri, pliske, Senyè Dye, pawòl ou di nou, Senyè, nou se vwayajè sur la terre, Jezikri, demè nou pa isiba, se anwo nan syèl li ye. Ebyen, sa k fè, aprèmidi an, Jezikri, legliz la ap rele nan mi pye w pou n mande w tanpri, pou ede nou, Senyè Dye, pou n kenbe sali nou, Senyè Dye, menm lè, Senyè Dye, lemonn boulvèse, menm lè, Senyè, gen bagay, Jezikri, n ap wè, gen bagay, Jezikri, n ap tande, men, Senyè, nou pa dakò pou n pèdi, nou pa dakò, Senyè Dye, nou pa dakò desann nan lanfè, paske Jezikri, nou pa gen mo, kisa nou ta pral di w si n ta rive kite, Senyè Dye, se nan zòn sa nou ta desann, kisa nou pral di w, Jezikri? Paske nou gen dè egzanp, Senyè Dye, ou mete bò kote nou, ou mete papa nou, Pastè Amel Lafleur, Jezikri, pou ap ede nou, ou mete, Senyè Dye, yon staff lidè, Senyè Dye, pou ap ede nou, pou n epanye nou de lanfè. Ebyen, aprèmidi an, Dye fidèl, nou vin mande w tanpri, silvouplè, fè yon bagay pou nou non, silvouplè, Jezikri, ede nou, Senyè Dye, pou nou kontinye avanse, menm lè, Senyè, nou pa wè devan, menm lè, Senyè Dye, bri yo, Senyè, loraj la ap gwonde, menm lè, Jezikri, latè ap boulvèse, menm lè, Pè damou, gade, Dye de glwa, bagay nou te konn ap tande nan radyo, bagay Jezikri, nou te konn ap viv nan televizyon, men se yo menm n ap viv. Men Senyè, n ap mande w tanpri pou nou kenbe sali nou. Senyè Dye, ede nou, Senyè, pou nou kenbe sali nou, afen ke Jezikri, pou anyen nan mond sa pa ebranle nou, Senyè Dye, pou n kontinye avanse, Senyè Dye, pandan n ap avanse sou wout la, Jezikri, pou n ap lanse fe, pou n ap debleye wout la, paske kanta nan syèl la, se nan syèl nou vle ale, kanta sove a, se nan syèl, Senyè Dye, nou vle ale. N ap mande w tanpri, silvouplè, ede nou, Pè damou, ede nou, Jezikri. Amèn. Pou nou kapab, Senyè Dye, gade, kontinye, gade, prepare zam nou pou nou kontinye avanse sou wout la. Pè Sen, aprèmidi an, legliz la vin rele nan pye w, vin mande w gras, Senyè, pou vin mande w gras, Senyè, pou nou kapab konsève sali nou, Senyè Dye, paske nou pa dakò, Jezikri, pou n desann, men n ap mande w, silvouplè, Dye de toute grâce, kenbe nou, Senyè, kenbe nou, Jezikri, fè nou gras, ede nou pou nou kapab avanse. Senyè, fè nou favè sa. O non de Jezikri, nou priye w. Mèsi, Jezi. Mèsi anpil. An nou di o non de Jezi. An nou di o non de Jezi. An nou di mèsi Senyè. E m ap fè tout sa k depann de mwen pou m dwat, pou m klè depi isiba. M ap fè tout sa k depann pou m sensè avan lanmò. Depi lanmò fin pase, ou pa t klè, ou pa pral klè ankò. Depi w kite w mouri, ou pa t sensè, ou pa nan sensè ankò. Tout dwat pou dwat se avan lanmò. Depi w kite lanmò pase, pa gen dwat pou ou ankò. Mwen, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m dwat, pou m sensè depi isiba. Ouvri Chant d'Espérance ou avèk nou nan 63 kreyòl. Chant d'Espérance à la gloire de Dieu. Tout zanmi, moun ki fenk branche yo, pa bliye w ap swiv nou depi Église de Dieu indépendante de la Porte Étroite, dirigée par Apôtre Amel Lafleur et son équipe. Yon bèl bagay ki nan vi mwen rive, lè Jezi vin nan kè mwen. Mwen gen limyè nan kè, sa m te toujou chache, lè Jezi vin nan kè mwen. Lè Jezi vin nan kè mwen. Lè Jezi vin nan. mwen. Lajwa mwen debòde, pase yo. Lè Jezi vini. Ann kòmanse. Ala, ala yon bèl bagay ki nan vi mwen rive. Lè Jezi vini. Mwen gen limyè nan kè m, sa m te toujou Lè Jezi vini nan kè mwen, alelouya, lè Jezi vini nan kè mwen, lè Jezi vini nan kè mwen, lajwa mwen debòde, pase yon gran rivyè, lè Jezi vini. Mwen sispann vwayaje nan yon move chemen, lè Jezi vin nan kè mwen. San Jezi efase tout peche m te genyen, lè Jezi vin nan, alelouya, lè Jezi vin nan. Lajwa mwen, lajwa mwen debòde, pase yon gran rivyè, lè Jezi vin nan kè mwen. Ki va dire tout, lè Jezi vin nan kè mwen. E nanpwen dout ankò, non, non. Oh, lè Jezi vin nan, alelouya, lè Jezi vin nan kè mwen, lè Jezi vin nan kè mwen, lajwa mwen debòde, pase yon gran rivyè, lè Jezi vin nan. Mwen gen yon limyè, klere santye lanmò, lè Jezi vin nan. E m kapab wè pòt syèl la ki louvri lòt bò, lè Jezi vin nan. Oh, alelouya, lè Jezi vin nan kè mwen, lè Jezi vin nan kè mwen, lajwa mwen debòde, pase yon gran rivyè, lè Jezi vin nan. Oh, mwen genyen nan syèl la yon kay pou mwen rete, lè Jezi vin nan. Mwen kontan, mwen kontan, byen kontan, bonè mwen asire, lè Jezi vin nan. Alelouya, lè Jezi vin nan kè mwen, lè Jezi vin nan kè mwen, lajwa mwen debòde, pase yon gran rivyè, lè Jezi vin nan kè mwen. Genyen, mwen genyen nan syèl la yon kay pou mwen rete, lè Jezi vin nan. Mwen kontan, byen kontan, bonè mwen asire, lè Jezi vin nan. Alelouya, lè Jezi vin nan kè mwen, lè Jezi vin nan kè mwen, lajwa mwen debòde, pase yon gran rivyè, lè Jezi vin nan. Oh, lè Jezi, lè Jezi vin nan kè mwen, lè Jezi vin nan. 18, la voix du réveil. Lajwa mwen debòde, pase yon gran rivyè, lè Jezi vin nan. Alelouya, lè Jezi vin nan kè mwen, lè Jezi vin nan kè mwen. 18, la voix du réveil. Lajwa mwen debòde, pase yon gran rivyè, lè Jezi vin nan kè mwen. J'ai trouvé la voie qui mène au jour sans fin, là-haut dans les. parcouru le chemin sans faille, et m'a suivre après. Oh, j'ai trouvé la voie, trouvé la voie, la voie du Seigneur. Yeah. Trouvé la voie. Oh, gloire, alléluia. Un clin d'œil encore avec Jésus-Christ, je vais braver l'ennemi et mes chants de joie en l'honneur de mon roi témoigneront ma. Oh, j'ai trouvé la voie, la voie du Seigneur. Trouvé la voie. Amen, amen. Oh, alléluia. Amen. Oui, amen. Bon, amen. Oh, quand viendra la fin, conduis-nous par la main, nous suivrons le juste chemin qui mène au repos. Alors avec l'agneau, nous verrons la gloire. Est-ce que c'est vrai? J'ai trouvé la voie, j'ai trouvé la voie, la voie du Seigneur. J'ai trouvé la voie. Mwen nan men vwa ou mwen menm. Oh, gloire, alléluia. Ann repete sa. Oh, que credo, car avec Jésus-Christ, je vais braver l'ennemi. Amen. Et mes chants de joie, en l'honneur de mon roi, témoigneront ma vie. Ah, j'ai trouvé la voie, j'ai trouvé. Est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est vrai? J'ai trouvé la Amen, amen. Oh, gloire, alléluia. J'ai trouvé la voie. Oh, quand viendra la fin, conduis-nous par la main. Nous suivrons le juste chemin qui mène au repos, au repos. Alors avec l'agneau, nous verrons la gloire. Oh, j'ai trouvé la voie, j'ai trouvé, ah, la voie du Seigneur. J'ai trouvé la voie. Oh, gloire, alléluia. Oh, j'ai trouvé la voie, j'ai trouvé la voie. Amen, amen. J'ai trouvé la voie. Amen. Oh, gloire, alléluia. J'ai trouvé la voie, j'ai trouvé la voie. Amen, amen. J'ai trouvé la voie. Alléluia. Oh, gloire, alléluia. Ann repete sa. Oh, quand viendra la fin, quand viendra chemin qui mène au repos. Alors avec, aïe, nous verrons. Jésus face à face. J'ai trouvé la voie, j'ai trouvé. Amen, amen, amen. J'ai trouvé la voie. Alléluia. Oh, gloire, alléluia. M ap repete sa pou dyab tande. Ann di sa pou dyab tande. Quand viendra la fin, conduis-nous par, nous suivrons le juste chemin qui mène au repos. Alors avec l'agneau, nous verrons la gloire. Oh, qui mène au repos. Alors avec, aïe, nous verrons la gloire. Oh, qui mène au repos. Aïe, alors avec, oh, nous verrons. Èske w kwè nan sa w ap di a? Oh, qui mène au repos. Aïe, alors avec, aïe. bèl, ki bèl, ki bèl, oh. Alors avec nous verrons la gloire. Oh, ki bèl, ki bèl, ki bèl, oh. Alors avec l'agneau, nous verrons la gloire. Oh, j'ai trouvé la voie. J'ai trouvé la voie. Oh, gloire, alléluia. J'ai trouvé la voie. M ta renmen tande vwa legliz la k ap di sa. Qui mène au repos. Et alors, nous verrons la gloire. Oh! M sonje mizè dyab fè m pase, m ap repete sa. Qui mène au repos. Amen. Alors avec l'agneau, nous verrons la gloire. M ta renmen w fè vye dyab te di w p ap janm anyen tande kote w prale. Qui mène au repos. Alors avec l'agneau, nous verrons la gloire sans fin. Qui mène, qui mène au repos. Amen. Alors avec nous verrons la gloire sans fin. Ann di syèl pou nanm mwen. Gade non. Ou mèt rache m, koupe pye m, koupe tèt mwen, pete je m. Kanta wè Jezi a, fò m wè l fas a fas. M p ap kite anyen sou latè fè m pa wè Jezi. Bib la di e te men an, koupe l. Bib la di e te je m, pete sa, rache l. Bib la di e te pye m, koupe sa. Men kanta wè Jezi a, m ap wè l fas a fas. Ann di o non de Jezi. Yes. Pran Bib ou. Pou n al tande l'étude de la parole de Dieu avec notre pasteur aussi, à la gloire de Dieu. Bondye beni w. Ann di tonbe dyab. Ann di tonbe kraze dyab. Ann di tonbe kraze demon. Ann di tonbe kraze dyab sal. Ann di tonbe kraze kraze. Tonbe kraze kraze. Tonbe kraze kraze. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Donk, cet après-midi, nou p ap gen etid abityèl nou, sèlman m ap pataje kèlke mo avèk ou ce soir. Men nou p ap gen etid abityèl nou, kòmkwa sur la crainte de l'Éternel. Bondye beni w, wi. Ann di syèl pou nanm mwen. Ann di nan syèl mwen prale. Ann di syèl kout ke kout. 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 Ouvri Bib ou avèk mwen dans le livre de Daniel. Daniel 3. On va considérer tout le chapitre, mais on va seulement lire les sept premiers versets. Daniel 3. Le roi Nebuchadnezzar fit une statue d'or, haute de 60 coudées et large de 6 coudées. Il la dressa dans la vallée de Dura, qui se trouve dans la province de Babylone. Le roi Nebuchadnezzar fit convoquer les satrapes, les intendants et les gouverneurs, les conseillers, les trésoriers, les jurisconsultes, les juges et tous les magistrats des provinces pour qu'ils se rendent à la dédicace de la statue qu'avait élevée le roi Nebuchadnezzar. Après les satrapes, alors les satrapes, les intendants et les gouverneurs, les conseillers, les trésoriers, les jurisconsultes, les juges et tous les magistrats des provinces s'assemblèrent pour la dédicace de la statue qu'avait élevée le roi Nebuchadnezzar. Ils se placèrent devant la statue qu'avait élevée Nebuchadnezzar. Un héraut cria à haute voix : Voici ce qu'on vous ordonne, peuple, nation, hommes de toutes langues. Au moment où vous entendrez le son de la trompette, du chalumeau, de la guitare, de l'alambic, du psalterion, de la cornemuse et de toutes sortes d'instruments de musique, vous vous prosternerez et vous adorerez la statue d'or qu'a élevée le roi Nebuchadnezzar. Quiconque ne se prosternera pas et n'adorera pas sera jeté à l'instant même au milieu d'une fournaise ardente. C'est pourquoi, au moment où tous les peuples entendirent le son de la trompette, du chalumeau, de la guitare, de l'alambic, du psalterion et de toutes sortes d'instruments de musique, tous les peuples, les nations, les hommes de toutes langues se prosternèrent et adorèrent la statue d'or qu'avait élevée le roi Nebuchadnezzar. Bondye beni w, wi. Istwa sa, selon resi biblik la, se yon istwa ki date du sixième siècle avant Jésus-Christ. Ça ne date pas d'hier. C'est du sixième siècle avant Jésus-Christ. Te gen le roi Nebuchadnezzar ki te fè yon, ki te atake la Juda sous le règne de Joachim. E Labib nou rapòte nou nan Daniel premye ke Letènèl livre Izrayèl bay Babilòn. E ce roi Nebuchadnezzar, très puissant à l'époque, li anpare l de tout sa Izrayèl te genyen, Juda, et parmi lesquels des jeunes garçons de sang royal et l'élite juive. Li pran yo, li ale avè yo a Babilòn. Lè l pran jèn mesye sa yo, lè l depouye Izrayèl, ou ankò le royaume de Juda, li pran tout mesye sa yo, anviwon 10 000 òm, lors de la première déportation babylonienne, epi l debake avè yo nan yon peyi etranje. Men gen kat jèn, pami tout jèn li te pran yo, gen kat nèg ki pral fè ladiferans. Gen kat gason, e yo pale d'adolescence, parce qu'on parle de l'adolescence de Daniel. C'est-à-dire que Daniel, c'était un adolescent à l'époque. Lè mesye sa yo pral rive a Babilòn, deja, yo pral di nan yo menm, pa gen kote m ka ye pou m pa ka adore Bondye m lan. Èske w avè m? Pa gen kote m ka ye nan mond lan ki ka anpeche m adore Bondye. E nou pral konstate ke listwa nou rapòte ke mesye sa yo, Deja pou kòmanse, yo di ke yo p ap souye yo avèk les mets du roi. Paske yo konnen ke repa wa, manje wa, nouriti wa, jis avan ke yo ofri l bay wa, yo konsakre l bay zidòl, bay dye wa. Deja, nèg yo gentan pran rezolisyon sa. Donk, ou wè ka yon moun mentnan, gen yon moun rive la, Sendomeng, tèt li pati. Tèt li pran van. Li rive la Kanada, tèt li pran van. L ale Ozetazini, tèt li pran van. O gade, o gade, w ap chache levanjil ke l te genyen an, ou pa wè l ankò. Mesye sa yo pran rezolisyon pou yo pa abandone, pou yo pa negosye. E m ap di w yon bagay. Ou konn poukisa mwen m pa ka negosye? Paske m negosye deja. Ah. M ka ta fè yon deal ak Bondye. M pa gen deal m pral fè avèk lòt moun ankò. M ka ta fè yon negosyasyon ak Bondye pou m swiv li pazapa jisko syèl. Donk, kèlkeswa negosyasyon òt ki vin sou wout mwen, m ap deklare w anatèm o non de Jezi. Bondye beni w wi. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w legliz la. Legliz ki pral nan syèl la, Bondye beni w. Donk, pandan ke mesye yo, yo a Kalde, il y a maintenant le roi Nebuchadnezzar qui veut se faire adorer. Le roi, le très puissant roi Nebuchadnezzar, il veut être adoré. Mais voilà que gen Shadrach, Meshach et Abednego ki pa konn adore moun. Yo pa konn adore estati. Yo gen yon sèl Dye yo adore. Se le Dieu invisible. Alelouya. Yo pa konn flechi jenou devan pèsòn. Gen sèlman yon sèl moun yo flechi jenou devan. Li rele. Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. Bondye beni w. Bay moun kote w la lanmen. Menm lè w pa konprann sa w pral di a, men di l sa. Di l, le deuxième chapitre. Di l sa, ou te mèt di l sa. Menm lè w pa konprann sa w di l la, di l, le deuxième chapitre. Bay moun nan, ba l lanmen ankò, di l, le deuxième chapitre. Talè w pral konprann. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Donk, nan vèsè uityèm lan, à cette occasion et dans le même temps, quelques-uns s'approchèrent et accusèrent les Juifs. Pandan ke tout sa nou sot li talè yo, chalimo, gita, tout enstriman yo, tout moun adore. E m ap di w kòman sitiyasyon an te ye alepòk. Yo di w des langues, yo di w des peuples, yo di w des nations. Il y avait à l'époque la Babylonie, li te divize an pwovens, e chak pwovens te gen yon gouvènè. E on konte à l'époque 127 pwovens. Tout te la pou yo vin adore Nebikadneza. Des peuples, des nations, des langues, des gouverneurs, des princes. Yo apwoche pou yo vini adore Nebikadneza. Men sa l di la. Et dans le même temps, quelques Chaldéens s'approchèrent et accusèrent les Juifs. Lè yo gade, yo wè Jwif yo. Lè yo di Jwif yo, Chadrak, Mechak e Abednego, yo pa mete ajenou devan estati a, yo pa pwostène devan estati a. M ap di w, il y aura toujours quelqu'un pour vous accuser. Ou tande sa m di w la? Il y aura toujours quelqu'un pour vous accuser. Bondye beni nou, wi. Ils prirent la parole et dirent au roi Nebuchadnezzar. Yo kòmanse pa la fratri. Ô roi, vis éternellement. Tu as donné un ordre d'après lequel tous ceux qui entendraient le son de la trompette, du chalumeau, de la guitare, de l'alambic, du psalterion, de la cornemuse et de toutes sortes d'instruments devraient se prosterner et adorer la statue d'or. Et d'après lequel quiconque ne se prosternerait pas et ne l'adorerait pas serait jeté au milieu d'une fournaise ardente. Or, il y a des Juifs déjà, ouais. M pral di w yon bagay. Wè rezon. Vrè rezon moun nan vin akize w la, e pa pwoblèm sa l gen avè w. Ah. M di w ke vrè rezon moun nan vin akize w la, e pa pwoblèm sa l gen avè w. Ou wè gade pandan, men sa l ap esplike w a. Li tou pwofite, de fason psikolojik, yo tou repwoche wa. Men sa yo di wa. Il y a des Juifs à qui tu as remis l'intendance de la province de Babylone. Or, entandans pwovens Babilòn nan, li ta sipoze nan men de prens kaldeyen. Men kounye a, le wa Nebikadneza, li elve des esclaves au rang de prince. Les Chaldéens sont fâchés. Les Chaldéens ne sont pas contents. Ou wè sa w di wa? À qui tu as remis l'intendance de la province de Babylone. Lè w wè entandans, pa definisyon, nan konotasyon sa, li siyifi circonscription des intendants. Entandan li menm siyifi agent du pouvoir royal dans une province. Agent du pouvoir royal dans une province. Bondye beni w, wi. Yo tou di wa, e kòmsi yo ta tou di wa, men erè w fè. Ou pran de esklav, ou mete yo nan tèt entandans pwovens Babilòn nan, sa se yon erè w fè. Men se yo kounye a ki vin kanpe anfas ou. Legliz la, Bondye beni w. Legliz ki pral nan syèl la, Bondye beni w. Or, il y a des Juifs à qui tu as remis l'intendance de la province de Babylone, Shadrach, Meshach et Abednego, hommes qui ne tiennent aucun compte de toi. Mesye sa yo k al pote plent la, ce sont des personnes jalouses. Ce sont des personnes qui envieuses. Yo anvye pozisyon mesye yo. Men m ap di w, gen moun wè Bondye ap leve, ou pa konn kote Bondye sot avè l. Ou pa konn ki plan Bondye trase sou lavi l. Ou ka gen 50 an la, pa gen pwoblèm, ou kretyen, ou konvèti. Gen youn ki ka gen 10 an sèlman. Men ou pa konn ki plan, alelouya. Ou pa konn kote Bondye sot avè l. Ou pa konn ki dil li fè ak Bondye. Bondye beni w, Bondye beni w. Legliz ki pral nan syèl la, Bondye beni w. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Bondye beni w. Li, homme qui ne tient aucun compte de toi, ô roi, ils ne servent pas tes dieux, ils n'adorent point la statue d'or que tu as dressée. Alors Nebuchadnezzar, irrité, irrité et furieux, donna l'ordre qu'on amène Shadrach, Meshach et Abednego. Et ces hommes furent ramenés devant le roi. Nebuchadnezzar prit la parole et leur dit, est-ce des propos délibérés, Shadrach, Meshach et Abednego, que vous ne servez pas mes dieux et que vous n'adorez pas la statue que j'ai élevée? Maintenant, tenez-vous prêts. Èske ou wè sa Nebikadneza fè la? Li poze yon kesyon. Li pa kite mesye yo reponn. Ou konn sa l fè la? E kòmsi se yon malantandi. Se mesye sa yo p ap fè m sa. M pa konn si w konprann non. Mesye sa yo p ap aji konsa. Ou wè, est-ce des propos délibérés? Li fin poze kesyon an, mesye, li pa kite mesye reponn. E kòmsi l tou di yo, m ap ban nou chans. Mentnan, prepare nou. Enstriman pral jwe ankò pou nou pwostène. Ou menm, kounye a la, nan ou menm pou di, kèt, si w ap ban nou chans konsa, ann pwofite l non, ann sezi okazyon an. Pou w wè, w a parèt sou yo a bagay la kòmkwa se yon malantandi. Mesye, ou pa p aji konsa. Bondye beni w, legliz la. Mentnan, nan vèsè 15èm, tenez-vous prêts et au son, et au moment où vous entendrez le son de la trompette, du chalumeau, de la guitare, de la sambic, du psalterion, de la cornemuse et de toutes sortes d'instruments, vous vous prosternerez et vous adorerez la statue que j'ai faite. Si vous ne l'adorez pas, vous serez jetés à l'instant même au milieu d'une fournaise ardente. Et quel est le Dieu qui vous délivrera de ma main? Nébukadnezar fè yon grav erè la. Il se fait passer pour le Tout-Puissant. Oh. Nébukadnezar fè yon grav erè. Quel est le Dieu? Sa vle di apre li menm, pa genyen. Se li menm ki ka grasye w, e li menm ki ka kondane w. Se li ki ka fè w gras, se li ki ka kondane w. Grav erè, wa Nébukadnezar. Ka w wè les trois jeunes Hébreux qui vont défier le plus grand empire de l'époque. Imaginez, à ne pas oublier, il y a 137, 27 provinces. Il y a des princes qui sont présents. Regardez, il y a sans doute d'autres rois, amis qui sont invités. Il y a des gouverneurs pour trois esclaves, socialement parlant, m te ka di twa vèmiso ki kanpe anfas le grand Nebuchadnezzar pou yo defye l. Qu'est-ce qu'ils vont répondre? Le verset 16e. Shadrach, Meshach et Abednego répliquèrent au roi Nebuchadnezzar, nous n'avons pas besoin de vous répondre là-dessus. Il a dit, comme je di, o wa, économise ta salive. Wa, économise ta salive. Voici notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente. Alléluia. Et il nous délivrera de ta main, ô roi. Sinon, sache, ô roi, que nous ne servirons pas tes dieux et que nous n'adorerons pas la statue d'or que tu as élevée. Mesye yo konnen ke Bondye ap sèvi avèk kapasite pou yo delivre yo. Men il y a ce qu'on appelle la souveraineté de Dieu, yo konnen sa tou. Li gen sèt kapasite pou l delivre m, men dans sa souveraineté, li gen dwa pa nan volonte l. E pa kapab, li pa kapab non. Men il y a sa souveraineté. Nan dans sa souveraineté, li gen dwa pa nan volonte l pou l sove m de la fournaise ardente. Dans sa souveraineté, li gen dwa pa nan volonte l pou l delivre m, pou l evite, pou l eskive bal pèdi sa pou mwen. Sa se sa souveraineté. Men mesye yo rekonèt ke li gen kapasite. E piske yo rekonèt ke li gen kapasite, yo di wa, menm lè li pa ta sove nou de la fournaise ardente, nou p ap adore d'autres dieux. Imajine yo, wa yo, patwon yo, ki elve yo au rang de prince. Konbyen moun poutèt yon ti travay, pou yo pa pèdi anplwa yo, ki negosye? Tout sa patwon an di yo fè, menm lè yo wè l pa levanjil, yo fè l. Menm lè yo wè peche li ye, yo fè l. Gen moun e pa de manti l p ap bay pou patwon l, pou l konsève pòs li. Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. Men Chadrak, non, Mechak e Abednego, yo nan pozisyon prensyè. Men ou di non, pran tout sa yo. Ban mwen Jezi, presye Sovè m. Alelouya, li pi dous pase yo tout. Bondye beni w, legliz la. Legliz ki pral nan syèl la, Bondye beni w. Twazyèm gran pwen, mise à mort. Mise à mort des esclaves. Shadrach, Meshach et Abednego. Men m ap di w yon bagay. Jis avan ke m antre nan faz sa. Ou wè Bondye, Bondye te ka fè entèvansyon l depi la. Poukisa l pa fè l? Li pa yon Dye de peti pwoblèm. Lè Bib la di w, celui qui tue a des rois puissants. Sihon, roi des Amoréens, li pa di w celui qui tue a des rois faibles. Lè wa fèb li vin devan w, sa l konnen w ka koresponn. Men e wa pwisan l touye, Og, wa de Bazan. Epi m pral di w, se yon pakou li ye. Lè pakou a fèt, Bondye p ap fè tout pakou avè w. Si w gen 10 kafou pou w travèse, l al tann ou nan dizyèm kafou a. Èske w avè m? Li p ap pran premye kafou avè w, dezyèm kafou l avè w, twazyèm kafou. Non! Li l al tann ou nan dizyèm kafou a. Paske se yon pakou li ye, li gentan wè ki kote l ap rive avè w. E sa fè w wè sa Letènèl fè, sa Jezi fè, l al tann mesye yo nan founèz adant lan. Ah, legliz la, èske w avè m? L al tann mesye yo nan founèz la. Kounye a la, pwoblèm mwen avè w konn genyen defwa, pandan ke Bondye al tann nou nan dizyèm kafou a, lè nou rive sou katriyèm, senkyèm kafou a, nou negosye. Tandike li menm, l ap tann nou nan dizyèm lan. Èske w avè m? Se, gade, pa Bondye, men kòman l ye. C'est quand les choses se compliquent qu'il fait son apparition. Quand tout le monde dit, c'est fini, lui, il fait son apparition. Gata gon pakou k kòmanse la, mesye yo kanpe anfas wa Nebikadneza, tout sijè wayòm lan la, y ap gade twa esklav k ap make wa Nebikadneza dega. Kisa wa Nebikadneza pral fè? Bondye beni w, legliz la. Legliz Bondye a, Bondye beni w. Legliz ki pral nan syèl la, Bondye beni w. Donk, nan vèsè 19èm lan, sur quoi Nebuchadnezzar fut rempli de fureur et il changea de visage. Pandan w wè Nebuchadnezzar, lui, il est rempli de fureur, twa jenn Ebre yo menm, yo ranpli de Dieu. Yo ranpli du Saint-Esprit. Èske w avè m? Èske w avè m, legliz la? Èske w avè m? Il changea de visage en tournant ses regards contre Shadrach, Meshach et Abednego. Il reprit la parole et ordonna de chauffer la fournaise sept fois plus qu'il ne convenait de la chauffer. Sept fois plus qu'il n'en faut. Li mande pou yo chofe founèz la. Bondye beni w, wi. Bondye beni w, wi. Se menm jan. Il y a également l'histoire de Daniel. Il a accusé Daniel, les satrapes, les gouverneurs, les magistrats. Il a accusé Daniel parce qu'il priait son Dieu. Epi, yo pran Daniel, yo fin akize l, yo pran Daniel, y al jete l nan fos o lyon. Kisa Bondye fè? L al tann Daniel nan fos o lyon an. Lè l nan akizasyon, li pa bezwen parèt la, fè ti akizasyon sou ou. Li pa bezwen la. Sa se ti bagay detay. Gade, li gentan wè. Li gentan wè kote bagay la prale. Li di, oke, finalite a se fos o lyon pou Daniel. M pral tann li nan fos o lyon an. Lè Jezi rive nan fos o lyon an, à ne pas oublier que Jésus, lui, il est le lion de la tribu de Juda. Le lion de la tribu de Juda ale nan fos o lyon an. Yo fè lyon egalman fè 7 jou san manje. Lè Jezi parèt devan lyon yo, li di lyon yo, m gen yon hôte. J'ai quelqu'un d'important qui va venir passer une nuit avec vous. M gon hôte, sois très hospitalier envers cette personne pour moi. Pou yo lage Daniel nan fos lyon an. E pou lyon yo ki afame pandan 7 jou ap karese Daniel, ap bay Daniel afeksyon. Paske il y a déjà le lion de la tribu de Juda qui était déjà là, k ap tann li. Oh. K ap gade avèk zong yo, avèk grif yo, y ap penyen cheve Daniel. Y ap grate ti kap pou Daniel. Paske deja Letènèl t al tann Daniel nan fòs la, nan dènye pakou la. Bondye beni w wi. Bondye beni w legliz la. Legliz Bondye a, Bondye beni w. Legliz ki sove a, Bondye beni w. Legliz ki pral nan syèl la, Bondye beni w. Nan vèsè 20èm lan. Puis il commanda à quelques-uns des plus vigoureux des soldats de son armée de lier Shadrach, Meshach et Abednego et de les jeter dans la fournaise ardente. Ces hommes furent liés, vêtus de leurs caleçons, de leurs tuniques, de leurs manteaux et de leurs autres vêtements et jetés au milieu de la fournaise ardente. Verset 22. Comme l'ordre du roi était sévère et que la fournaise était extraordinairement chauffée, la flamme tua les hommes qui avaient jeté Shadrach, Meshach et Abednego. Men nèg ki te apwoche pou yo lage mesye yo nan founèz la, chalè dife a, sa di pou vous donner une idée. Kòman sa te ye, e kòman mesye sa yo, alelouya, avèk Bondye anndan yo, yo deside, yo chwazi afwonte sa. M pa di w, gen bagay defwa, Bondye fache, l bezwen w fache sèlman. Bondye beni w wi legliz la. Filisten yo, chak jou yo leve, a lepòk de Goliath, y ap ironize l'armée de l'Eternel. Pa gon grenn moun ki fache. David âgé de 17 ans, un adolescent pour nous aujourd'hui. Parce qu'à l'époque, ça peut arriver que se yon òm li te ye. Mais pour nous aujourd'hui, un adolescent. Lè l parèt, li wè sa, li di, Quel est cet incirconcis qui ose insulter l'armée de l'Eternel? David fache. E Bondye di, ah, m jwenn yon moun ki fache. M jwenn yon moun ki pa dakò ak sa k fèt la. M ka fè bagay, m ka fè ekla. Gade, m ka fè eksplwa. M ka fè dega. Yon moun wi jwenn ki fache. Ki pa dakò ak sa k fèt la. Ki pa pè, ki pa dakò. Ki pran pati pou Letènèl. Gen bagay pafwa ou wè k rive nan zòn ou, lakay ou. E pati ou pa pran pou Bondye, li oblije pase. Fò yon moun ki fache, menm yon min, menm yon kout zye pou ta bay, pou Bondye wè ou pran pozisyon. Li menm pou l aji, men l pa jwenn sa. Bondye beni w wi legliz la. Legliz Bondye a, Bondye beni w. Men mesye sa yo la, yo pran pozisyon pou Bondye. E nan pozisyon yo pran pou Bondye, yo chwazi delibereman pou yo mouri. Men ou konnen sa m renmen nan Bondye, e yon bagay ki genyen kay Bondye, depi w wè se ènmi an ki vin anfas ou, li vin defye Bondye w ap sèvi a, ou pa ka mouri. A legliz la. Depi w wè ènmi an vin anfas ou, li vin defye Bondye w ap sèvi a, e ou menm ou dakò pou pran pozisyon pou Bondye sa, ou pa ka mouri. E sa wa Nebikadneza pa konnen. Bondye beni w, Bondye beni w. Bondye beni w. Ok, maintenant nous sommes au verset 24. Alors le roi Nebuchadnezzar fut effrayé et se leva précipitamment. Il prit la parole et dit à ses conseillers, N'avons-nous pas jeté au milieu du feu trois hommes liés? Il répondit au roi, certainement, ô roi. Il reprit et dit, eh bien, je vois quatre hommes sans liens qui marchent au milieu du feu et qui n'ont point de mal. Et la figure du quatrième ressemble à celle d'un fils de Dieu. Kan kesyon m ta renmen poze wa Nebikadneza, ki kote l konn wè pitit Bondye deja? Pou l wè ke le quatrième homme ressemble, alléluia, le quatrième homme de la fournaise ardente, qui est Jésus-Christ. M ap di w yon bagay, m ap di w yon bagay. Kaldeyen ki akize Mechak, Chadrak e Abednego, yo ekri premye chapit la. Nan premye chapit la yo ekri a, mesye sa yo mouri, yo efase, yo detwi. Men il y a le deuxième chapitre ke ou pa konnen. Le deuxième chapitre Bondye k ap ekri l. Alelouya. Dezyèm chapit la, l ap ekri l avèk pwòp men l. Amèn, amèn, amèn. Dezyèm chapit lavi w la, e Bondye k ap ekri l. Pe enpòt sitiyasyon w ye a, mechan ekri. Alelouya. Dyab ekri chapit la. Premye chapit lavi w la. Yo di w fò elimine. Yo di w fò fini mal. Men dezyèm chapit la, li nan men Bondye. Se li k ap ekri l. Alelouya. Dezyèm chapit lavi w la, e li k ap ekri l. Nan dezyèm chapit lavi w la, men sa ki ekri ladan l. Dezyèm chapit la di lavi w la, li gen éclatement de la gloire de Dieu. W ap mache nan mitan dife a, dife a p ap boule w. Sa li nan dezyèm chapit la. Wa Nebikadneza pa konnen si Bondye gen yon dezyèm chapit l ap ekri pou mesye yo. Dans le premier chapitre, tout est fini. Dans le premier chapitre, Meshach, Shadrach, Abednego, carbonisés. Mais dans le deuxième chapitre, que Dieu lui-même va écrire de sa propre main. Alléluia. De sa propre main, l ap ekri dezyèm chapit la. Dans le deuxième chapitre, alléluia, il y a l'élimination de tes ennemis. Se Bondye k ap ekri l. Daniel desann nan foso lyon an, lyon an pa fè l anyen. Paske nan chapit yo ekri nan premye chapit la, lyon an sipoze manje Daniel. Men dans le deuxième chapitre, écrit par Dieu, tout ènmi w yo, lyon ap manje tout. Lè Darius parèt, li wè Daniel pa mouri. Darius pase lòd sa, li di, tout moun ki te akize Daniel nèt, pran madanm yo, pran pitit yo, pran tout moun ki abite lakay yo, lage tout nan foso lyon an. E depi anlè, lyon ap manje yo. Sa, e nan dezyèm chapit la li. Mesye sa yo te panse ke liv la gon sèl chapit. Men m ap di w, Letènèl ajoute yon lòt, yon dezyèm, tande. Di moun nan sa, di Bondye ajoute yon dezyèm chapit. Alelouya! Bondye beni w, wi. Bondye ajoute yon lòt chapit. L ajoute yon dezyèm chapit. L ajoute yon dezyèm chapit. Amèn, amèn, amèn. Amèn, amèn, amèn. Dyab ekri chapit lavi w. Li di gade, amèn, amèn. Gade, fò fini mal. Gade, gade, ou pa gen dwa janm marye. Fòk gason ap drive w pasi pala. Men gon dezyèm chapit. Alelouya. E Bondye k ap ekri l. Nan dezyèm chapit sa, Bondye gen mari pou ou. Li gen pitit pou ou. Èske w avè m? Amèn, amèn, amèn. Nan chapit dyab la ekri a, li di kay moun pou rete sèlman, pou ap mache fè ladesant kay moun. Men nan chapit Bondye pral ekri a, dezyèm chapit la, li gen kay pou ou, li gen machin pou ou, li gen viza pou ou. Alelouya. Li gen eksplwa pou ou, li gen elevasyon pou ou, li gen glwa pou ou. Alelouya. Le deuxième chapitre. Le deuxième chapitre. Wè, wè, yo ekri yon chapit sou pastè Amel. Pou yo avili l, pou yo fin avè l, pou yo elimine l. Yo ekri chapit difamasyon. Gade, yo ekri chapit, amèn, amèn. Gade, pou l fini nan prizon. Men gade, gen dezyèm chapit la. Alelouya! Il y a le deuxième chapitre. E nan men Bondye li ye. Dezyèm chapit la nan men Bondye li ye. E Bondye ki konn sa l ap met ladan l. E Bondye ki konn sa l ap met ladan l. E Bondye ki konn sa l ap met ladan l. Dezyèm chapit la. Alelouya, alelouya, alelouya. Amèn, amèn, amèn. Stéphanie Jean-Pierre, ou ekri yon premye chapit. Radio Caraïbes, ou ekri yon premye chapit. Men dezyèm chapit la, li nan men Bondye. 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 Dezyèm chapit la. Alelouya. Hakata haka. Kota kota kata haka kata. Hakata hodo. Dezyèm chapit la nan men Bondye. E li konn sa l ap ekri ladan l. Amèn, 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 amèn. Alelouya. Dezyèm chapit la nan men Bondye. Dezyèm chapit la ka gen prizon ladan l, men nan men Bondye li ye. Dezyèm chapit la ka gen mouri ladan l, men nan men Bondye li ye. Alelouya. Li pa nan men lòm, li pa nan men dyab, li pa nan men Dambala, li nan men Bondye. Le deuxième chapitre. Bondye beni w, le deuxième chapitre. Le deuxième chapitre. Nan dezyèm chapit la, gen elevasyon ladan l. Bib la di nou ke Nebikadneza fè mesye yo pwospere plis pase jan yo te pwospè a. Sa e nan dezyèm chapit la li ye. Elevasyon, glwa, eksplwa. Sa e nan dezyèm chapit la li ye. Ke Bondye beni w, legliz la. Legliz Bondye a, ke Bondye beni w. Legliz ki pral nan syèl la, ke Bondye beni w. Le deuxième chapitre. Ba moun nan, ba moun kote w la lamen, di le deuxième chapitre. Mentnan, kounye a, ou konprann sa sa vle di kounye a? Ou konprann sa sa vle di kounye a? Ou konprann sa sa vle di kounye a? Le deuxième chapitre. Peu importe sitiyasyon ladan nan, gon dezyèm chapit. Alelouya! Peu importe sitiyasyon ladan nan, gon dezyèm chapit. Gon dezyèm chapit. Se Bondye menm k ap ekri l avèk men l. L ap met sa l vle. L ap ba w grad ou vle. L ap ba w tit ou vle. L ap ba w elevasyon ou vle. L ap ba w pozisyon ou vle. Ke Bondye beni w. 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 Le deuxième chapitre. Bondye beni w. Alelouya, alelouya. Ann nou di gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Balanse men w non devan Lesenyè. Balanse men w, balanse men w, ou menm ki sot tande pawòl sa a, balanse men w. Dezyèm chapit, dezyèm chapit. Toujou gon dezyèm chapit. Men nan men Lesenyè li ye. Èske w la avè mwen? Toujou gen gon dezyèm chapit. Premye chapit la, nou mèt kite yo ekri l, kite yo ekri l, kite yo ekri l, men dezyèm nan ap vini. Li pa ekri jodi, li pa parèt avè l jodi, men ap parèt avè l demen. Èske w la avè m, legliz? Èske w la avè mwen? Èske w la avè mwen? Èske w la avè m? Èske w la avè m? Ann di gloire à Dieu! Gloire à Dieu! 148 français dans de verts pâturages. Non, et mon Dieu plus près de toi, plus près de toi. Amen. Mon Dieu plus près de toi. 148 français. Amen, amen. Mon Dieu plus près de toi, plus près. C'est le mot de ma foi, plus près de toi. Dans les jours les débordent comme un fleuve, garde-moi près de toi, et plus près de toi. Mon Dieu, plus près de toi, mon Dieu, plus près de toi, ah, plus près de toi. C'est le mot, c'est le mot, c'est le mot de. Amen, amen. Plus près. Dans le jour, dans le jour, dans le jour, le, yes, déborde comme un feu. Ah, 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 gade, gade, gade. Amen, amen. Et plus près de, plus. Yes, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Tiens-moi dans ma douleur, tiens-moi dans ma. Ban m gras pou m tann dezyèm chapit la. Fèmen je w pou di sa non, pou m tann dezyèm chapit la. Ban nou gras, ban nou gras. Et alors que la souffrance lui fait son œuvre en silence, toujours plus près. Amèn, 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 amèn. Ou menm k ap suiv nou lakay ou, di sa non. Plus près de toi, toujours plus près de toi, toujours plus. Donne-moi ton secours, donne-moi ton secours. Leve men w pou di sa non. Que Satan se déchaîne, que Satan. Amèn, amèn. Mon amour me et toujours. Yes, yes, yes. Backup la, Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Oui, plus près de toi toujours, plus près de toi toujours, plus près de. Donne-moi ton secours. Et soutiens-moi. Que Satan se déchaîne, que Satan se. Ouvri kè w pou di sa non. Mon amour est toujours plus près. Amen. Et plus. Leve men w, ranmase fòs ou sa. Que Satan se déchaîne, que Satan se déchaîne. Lè l ap ekri premye chapit la, l ap dechennen, l ap anraje, l ap sòti pou l manje w, l ap sòti pou l elimine w. Men gon dezyèm chapit k ap ekri. Ay, ay, ay. Et plus près. Oui, que Satan se déchaîne, que Satan se déchaîne. Amèn, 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 amèn. Bondye beni nou, Bondye beni nou. Ou menm k ap suiv nou, amèn, nan Fontamara. Ou menm k ap suiv nou anba lavil. Ou menm k ap suiv nou nan Petyonvil. Kite Bondye beni nou non nou ap ti pawòl sa yo. Mon Dieu plus près de toi, mon Dieu plus près. Dans le désert, dans le j'ai vu plus près de toi, j'ai. Yes, èske gen moun k ap tann dezyèm chapit k ap di pawòl sa la? Pèleren bon kouraj, pèleren bon kouraj. Et ton chant brave l'orage. Alelouya! Amèn, amèn, amèn. Plus près. Et pèleren, pèleren, pèleren. Leve men w pèleren, leve men w pou di sa. Pèleren, leve men w pou di sa. Pèleren, leve men w pou di sa. Leve men w, fèmen je w pou di sa, pèleren. Pèleren, leve men w pou di sa. Amèn, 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 amèn. Pèleren, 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 bon kouraj. Ton chant brave. Yes, ranmase fòs ou pou di sa non. Ranmase konviksyon pou di sa non. Amèn, amèn. Pèleren, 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 pèleren. Mon chant brave et mon Dieu plus près. Pèleren, bon kouraj, pèleren, bon kouraj, bon kouraj, bon kouraj. Pandan premye chapit la ap ekri, bon kouraj. Pandan premye chapit la ap ekri, m swete w bon kouraj. Pandan premye chapit la ap ekri, m swete w di kouraj. Di kouraj, pèleren, di kouraj. Di kouraj, tout sòlda k ap batay, di kouraj. Pèleren, bon kouraj. Pèleren, pèleren, bon kouraj. Pèleren, bon kouraj. Resevwa kouraj. Alelouya. Amèn, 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 amèn. Amèn, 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 amèn. Ranmase fòs, mezanmi. Oui, pèleren, mon kouraj. Pèleren, mon Non, jan lavi, mon Dieu. Di pèleren bon. Tan chan brave, Papa mon Dieu. Gloire à Jésus, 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 gloire à Jésus. Leve de men, leve sa non. Leve de men, leve. Di pèleren bon kouraj, pèleren bon. Yes! Jan brave. Alelouya! Bondye beni, Bondye beni, Bondye beni. Bondye beni, Bondye beni, Bondye beni. Bondye beni, Bondye beni. Epi, yes, se sa, mesye, se sa, mesye. Di pèleren bon kouraj. Pèleren bon. Et ton chan brave. Olokotabina, olakatabina, olokota. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. On bagay Seyè ap di sou nonm ou. On bagay Seyè ap di sou lavi w. Bon nou pral lakay ou di sa non. Bon nou pral lakay ou di sa. Pèleren bon kouraj. Pandan w kanpe avèk zye w fèmen, n ap resevwa sè Leslie Pierre Louis pou al fè priyè final a la glwa de Dye, pwononse lè benediksyon. Dieu de toute grâce, Dieu de toute éternité, nou beni non w, nou rann ou aksyon de gras, Père de gloire, paske ou pèmèt nou te la. Nou te la, Père de gloire, pou nou t ap adore w, pou nou t ap lapriyè, pou nou t ap fè monte, Seigneur Dieu, kri nou yo devan twòn ou. Nou di w anpil mèsi, Seigneur Dieu, pou pwovizyon sa ke ou te fè pou nou, Père de gloire, jodi a. Nou santi nou byen, nou santi li te bon, Père de gloire, pou nou te la. Nou konprann psalmiste David lè l di, Je suis content quand on me dit, allons à la maison de l'Éternel. Wi, Seigneur Dieu, li bon pou nou nan prezans ou, paske, Père de gloire, à chaque fois, Seigneur Dieu, nou vini, Seigneur, nan prezans ou, ou toujou fè yon pwovizyon pou nou, Père de gloire, pou n ale lakay nou, Seigneur Dieu, ranpli avèk gras, avèk benediksyon. Nou di w anpil, anpil, anpil mèsi pou sa, Seigneur. Mèsi pou yon si bon ansèyman, Père de gloire, ke w te voye pou nou. Oh Dieu de grâce, nou santi, Père de gloire, nou beni. E n ap mande w, tanpri, ou va ban nou gras, Seigneur Dieu, pou nou kapab fè bon depo de pawòl ou. Oh Dieu, lè nou twouve nou nan yon sikonstans kèlkonk, Père de gloire, pou nou pa fè egare, pou nou pa fè bègwè, men pou nou fè Bondye nou an konfyans, oh Dieu, menm jan avèk Daniel, menm jan avèk Shadrach, Meshach et Abednego, lè yo te twouve yo devan ènmi an, yo pa t wè eprèv ke ènmi an te mete devan yo a, oh Dieu, men yo te wè la toute puissance de Bondye k ap sèvi yo, ke y ap sèvi an, ki kapab delivre yo. Ede nou, Père de gloire, pou nou pa gade eprèv ke advèsè a, nou konnen l ap travay, Seigneur Dieu, l ap travay toujou, Père de gloire, pou l kapab pran nou nan pyèj, pou l wè kòman l ka elimine nou. Men ede nou pou nou toujou gen zye nou, oh Dieu, fikse. Fikse sou ou, paske nou konnen ou se yon Bondye ki konn mennen moun, ou p ap lage nou nan wout, paske ou pa t lage Daniel nan wout, ou pa t lage Chadrak, Mechak e Abednego nan wout. Tout moun, Père de gloire, ki gen zye yo fikse sou ou, enben se si e sèten w ap ba yo plèn viktwa. N ap mande w tanpri, Senyè, ede chak moun ki te nan asanble a, Père de gloire, pou yo fè bon depo de pawòl ou. Chak moun ki t ap tande, Seigneur Dieu, pa mwayen Radio Changement, pa televizyon chèn 48, pa rezo entènèt la, Seigneur Dieu, n ap mande w tanpri, silvouplè, ou va ede yo, Seigneur, pou yo kapab kontinye fikse je yo sou ou, Père de gloire, paske, Père de gloire, gen reyisit pou yo, gen viktwa, gen glwa, oh Dieu, k ap tann yo, au nom du sang versé de Jésus. Beni nou, Seigneur, beni sèvitè, Père de gloire, ki te bay yon si bon ansèyman. N ap mande w va beni li, ou va toujou kontinye ba li de nouvelles révélations, Père de gloire, pou chak grenn moun, Seigneur Dieu, ki te la e ki gen chans ankò pou yo toujou ap tande, Seigneur Dieu, ou va, Seigneur, fè pwovizyon ankò, Seigneur Dieu de grâce, oh, pou sèvitè la, Père de gloire. Se konsa nou priye w, tande kri nou, Seigneur Dieu, e beni nou, ô Dieu de grâce, en abondance, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Bondye beni w. Moman an rive pou nou kapab ranvwaye zanmi oditè Radio Changement, zanmi telespektatè Tefo Rèv e entènot nou yo. Nou beni le Seigneur ki te ban nou gras e privilèj pou nou te kapab reyini la nan kad gran sèvis etid nou. Donk, la kote w ye, nou mande w pou w kapab enkline w e pa bliye chak fwa nanm ou swaf, ou bezwen yon sewòm, pa neglije pou konekte gade medya sa a, Tefo Rèv, Radio Changement, ke le Seigneur konfye papa nou, Pastè Amel Lafleur. Enkline w pou resevwa dènyè pawòl de benediksyon. Lorsque l'Éternel approuve les voies d'un homme, il dispose favorablement à son égard même ses ennemis. Lorsque l'Éternel approuve les voies d'un homme, il dispose favorablement à son égard même ses ennemis. Ke Bondye Chadrak, Mechak e Abednego a, ki pa janm chanje, ki pa gen ombre de variation nan li a, ki te ede yo pou yo te temwanye la crainte de Dieu kote yo pase, kapab ede w osi pou temwanye la crainte de Dieu kote w pase. Ke menm onksyon sa ki te repoze sou yo, ki fè yo pa t negosye prezans Bondye ki te nan lavi yo a, kapab kenbe w pou pa negosye prezans Bondye ki nan lavi w kote w pase. Ke onksyon sa ki te repoze sou yo a, ki te fè non Bondye leve, glorifye kote yo pase, ke menm gras sa kapab pataje avèk ou. Allez en paix, que le Seigneur vous bénisse. Studio, reprenez l'antenne.